Byenvini nan vil Marigo! On ti mache, pa t on gwo mache, m pa menm kwè m fè inèdtan sou wout la, but I made it! It's really cool. Chak fwa m rive yon kote m bezwen rive, I'm like, yeah! It's really cool, you guys. I love it. I'm in Marigot, n ap antre nan vil ki konekte e sidès la ak La Dominikani. Reyèlman, tout sa ou wè ki antre nan vil sa a. E jodi a, m pa konn ki aktivite ki gen nan pò lan, men pa gen anyen ou bezwen ki sot Sendomeng, tout manje, tout pèpè, tout bagay k ap sòti se nan vil sa l antre. Matant cheri, kòman w ye manman? Kòman w ye? M pa pli mal non ou menm? M pa pli mal. Oh, e moun menm moun mon onk ou an ou t ap pale a? Wi. Oh, m kontan. Ok, kote mon onk ou? Kote mon onk ou? Oh, li pa la. Li papa l. Wi. Li papa l ki mouri. Ok cheri, ok. W ap mete tout ti machandiz deyò la? Wi. Oh, Fè ti mache. Ou m renmen jan w ranje ti bagay yo byen bèl atè a. Mè wi. Pase pafwa pa janm vin gaye tout kote. M pa renmen l. Non. M pa renmen l konsa non, e sa k fè lè moun vin achte, ou toujou jwenn kòmès mwen konsa. Paske w se yon fanm ki pwòp, se pou sa wi. Mè wi. M kontan fè ti pale avèk ou wi. Ok, ok, ok. Christo, w ap fè ti pale a matant ou toujou? Kòman madan Jòj menm? Li ap pi mal? Madan Jòj byen. Ok, ok, Bondye. An pale lè n pase? Wi. Ok mon amour, n a wè toutalè. Ok, gade kisa ki gen nan pò lan jodi a. Nan pò pa gen mache jodi a. Kounya la se ale. Savann Tibwa. Ok, la nou prale. Ok mon amour, mèsi. Dakò. Bonjour. Hein? Se kisa? E vre? Oh, atansyon. Ok, guys. So, nou pral antre nan solèy la ankò. I gotta go. Solèy la pa dous sou po m menm. Bonjour. Silvouplè, èske nou konnen si Jak Caribbean la? Li antre? Antre anndan menm? Ah, m pral touye l. Mèsi. Ey, di ti mesye n ap vire antre. M pral wè yon moun mwen. Rele yo, rele yo, di yo kanpe.